Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Cyril Cushman de Voice Dominicana. M ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki te ofri m yon grenn vòt, osinon 2, 3, 4, 1000 vòt ki pèmèt ke mwen te arive pase pou faz kar de final yo. Kote ke mwen bay yon prestasyon ekstraòdinè ke tout moun apresye, ke tout moun renmen. Mèsi anpil anpil guys. E m pa gen mo pou m eksprime m, pou m di jan ke m kontan, jan ke m fyè, e pou fason ke nou kore m, pou fason ke nou kanpe avè m. Moun Senmak, nou sou kè m, m renmen nou anpil. Mèsi pou motivasyon nou, mèsi pou chak grenn gwoup WhatsApp ke nou kreye pou pèmèt ke moun kapab gen enfòmasyon kòman pou yo vote. M ap pran le swen pou m remèsye manadjè Marc e k ap fè yon travay ekstraòdinè ansanm avèk mwen. Donk, m panse gen anpil sipriz k ap vini dèyè toujou ansanm avèk manadjè Marc. Mèsi a Fleurette Jean Baptiste, kouzin mwen, e ki se yon gran sipò pou mwen. Mèsi avèk Michou tou. E mèsi avèk medam yo pa bò isit. Depi m di medam yo pa bò isit, m pa bezwen site non yo, yo tout konnen. E mèsi avèk nou tout k ap fè yon travay ekstraòdinè. Mèsi avèk Socrate e ki gen yon motivasyon espesyal ke l ap fè. Mèsi Charly P. Mèsi a Guy Wewe Radio a e ki te ofri m entèvyou sa a ki pèmèt ke jounen jodi a m te jwenn e dè santèn de moun ki vote atravè website la. Mèsi tout moun, mèsi mesye Rafa, mèsi e tout moun Senmak. Guys, m pa gen mo pou m fin e site non nou. Mèsi Sonsonn, mèsi tout moun ki ban m love la, tout moun ki ap ekri m e k ap ankouraje m, k ap ban m de pawòl e ki pou pèmèt ke mwen rete konsantre, k ap ban m de zide. Mèsi Marc Jude e pou sipò pa w, sipò mantal, tou sa. Mèsi tout moun, mèsi tout moun, mèsi Claire Tonise e ki kanpe bò kote m, ki se yon sipò trè espesyal pou mwen. Donk, mwen remèsye nou anpil, m pa gen mo guys, m panse ke e pou mwen menm, m se yon ganyan. Nan nivo sa ke m rive nan konkou a, yon konkou ki te gen 4000 moun e kounye a jounen jodi a ki redwi a 12 moun sèlman. Donk, m santi m fyè e kote ke m rive a la e m santi ke m se yon ganyan. Mèsi tout moun, mèsi anpil e m panse nou pral motive plis. Pa bliye, vòt yo ap kontinye. Se moun ki Repiblik Dominikèn, voye Saul, SAUL, nan 55 11. Fè l otan de fwa ke w vle, otan de fwa ke w kapab. E pa bliye moun ki pa nan peyi a, ou ka rantre sou www.thevoicedominicana.com pou w kapab ban mwen grenn vòt pa w la. Mèsi Be My Graphic, mèsi Praxis e ki fè postè pou mwen, ki fè afich pou mwen. Mèsi tout moun. One love. E tout sa m pa site yo, nou konnen nou sou kè m, nou konnen m renmen nou anpil. E nan nenpòt lòt okazyon, nenpòt lòt videyo, m ap gen opòtinite pou m site non nou grenn pa grenn pou love ke n ap ban mwen. Haitian Star Magazine, Safety Promo. Mèsi tout moun. Look Haiti, m renmen nou anpil. Mèsi pou sipò a. Ayiti pi devan e nou ka fè l, nou ka fè l e n ap fè l.